Bonswa tout fanatik Boul Show Top 5 TV. Kòman nou ye? Mwen espere jounen an li ok bò kote pa nou. E byenvini nan yon nouvèl videyo pou tiraj aswè a la, kote nou pral prezante w karaktè nou menm nou genyen avèk nou ki prezan sou tablo a la. Donk m ap mande w rete sou videyo a jiska lafen pou kapab tande enfo nou pral pataje. Avan menm ke m prezante nou karaktè ke m genyen prezan sou tablo a ansanm avèk mwen la pou tiraj aswè a la, kite m raple nou si se premye fwa ou menm w ap fè konesans avèk platfòm nou yo ki se YouTube, TikTok, Facebook, toujou sonje abòne, epi lè w fin abòne, kite yon kòmantè, epi pa bliye bay videyo sa yon like, ok, epi pataje l pou plis moun kapab vin enjoy travay la ansanm avèk nou. Ekri nou nan +1 809 994 06 97 pou gen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. E pou tiraj aswè a la guys, nou gen sèlman 3 boul ki prezan ansanm avèk nou la sou tablo a. E pou kesyon maryaj, nou gen sèlman 4 maryaj ki prezan sou tablo a la. Donk pou loto 3 chif, nou gen sèlman 3 loto 3 chif ki prezan ansanm avèk nou la. Donk pou nou kapab pran etap final lan, ki se pwent loto yo, nou gen sèlman 3 pwent loto. Raple nou ke pwent loto tiraj maten yo, nou toujou konsève yo pou tiraj aswè a. E raple nou ankò ke bòlèt li menm pa jwe san revè. Ebyen pou aswè a la, zanmi m yo, nou gen 20 ki se premye boul nou, e nou gen 84 ki se dezyèm boul nou. Pou nou fini, nou gen 25 ki se twazyèm boul nou. Donk, jan m di nou an, bòlèt pa jwe san revè. Pou maryaj, nou gen sèlman 4 maryaj. Nou gen premye maryaj nou ki se 84 pa 42. Nou gen dezyèm maryaj nou ki se 23 pa 60. Nou gen twazyèm maryaj nou ki se 32 pa 25. Nou gen 20 pa 25 pou nou fini pou kesyon maryaj. Donk nou pral pase a loto 3 chif. Nou gen premye loto 3 chif nou la pou aswè a la, ki se 0 42. Pou nou fini, nou gen 241. Donk, pou pwent loto, jan m te di nou an, ebyen, nou gen pwent loto nou yo ki se 3, 7, 9. Donk, guys, pou VIP an, pou VIP an, nimewo telefòn nou se +1 809 994 06 97. Donk, kontakte nou pou ou menm kapab vin sede plas pa w nan VIP a. Ou menm ki t ap swiv jiska lafen videyo a ansanm avèk nou, e se sèlman tout pwobabilite sa yo nou menm nou te genyen ki prezan ansanm avèk nou la sou tablo a pou tiraj aswè a. Donk, guys, toujou sonje, bay videyo a yon like lè w fin gade l, epi kòmante l, epi pataje l, fè l rive jwenn plis moun pou pèfòmans travay sa ka ogmante chak jou. Yon gran mèsi avèk ou menm ki te rete enjoy videyo sa ansanm avèk mwen jiska lafen. E pa bliye guys, toujou sonje bay videyo sa yon like, epi kite yon ti mesaj nan espas kòmantè yo, epi pataje videyo a pou ou menm kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. N ap kwaze nan rezilta pita. Ok guys, ciao.